Yon tòg k ap koze ak yon fi. Alo? Yo, sa gen menm shawty, what's poppin'? M anfòm wi, se kiyès? Yo, sa e blòdè Reson te kwaze bò meri Dèlma maten, ou te bay nonm baw la. Te bay kisa? Manbèw? Sa k manbèw la? Se pa non te kwaze bò meri Dèlma, ou te bay nimewo la mwen, sa w fè m la? Ah, ok, m wè kiyès kounya. E mwen te bay plizyè nèg nimewo telefòn ou mwen. Non, e pa sa non, ou konnen avèk tout pwoblèm n ap konfwonte nan peyi a, tèt la pa la. Pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho, sa k genyen menm, sa k cho menm? Mwen anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Bon, ou konnen m poze men m ap fè chèlè, ou konn sa l ye deja menn. Yo, sorry si m deranje w a lè sa a, e paske yo, pa gen pwoblèm fò m te rele w, paske depi lè m fin kwaze avè w maten an, ou bèdè blomay mwen, frè. Sa w di m la, bagay serye w ap pale la? Ye, ou bèdè blomay mwen. Yo, fò m di w sa, m gentan feel ou, m gentan trè tolere w, wi, paske maten an m anèk wè w, bote nan vizaj ou fout santiman m plizyè wip manman, wi. Kòman? Wip manman? Sa k wip manman an? Sa vle di bote nan vizaj ou bay santiman m plizyè kalòt, ou wè sa m vle di w, sa vle di yon fason pou m montre w m gentan feel ou, ou konprann sa m di w? E sa m vle di w. Ah ok, m konprann. Yeah. Tande non men m ta renmen kwaze avè w ankò. E sa gen menm, kilè n ap kwaze la? Ah m pa konnen non paske m pa yon moun ki twò disponib. Ah mwen kreye disponib ou mwen. Kreye disponib ou, ou konprann? Pase e premye fwa sa rive m frè. Pou m kwaze yon shawty, e pou shawty a gentan rive sou mwen, ou konprann? E sa k fè m di w konsa, so m ta renmen kwaze avè w ankò, ou konprann? E m ta renmen tou pou fè pati de tout sa m ap, de tout sa m ap antreprann nan life mwen, ou konprann? Bagay serye w ap pale la, w fè m sezi wi. Oh, tande manzè. Yo, mwen m ap pale avè w la shawty, m pa vin ba w pawòl anlè la, ou konprann? E bagay real shit m ap pale avè w la, m pa vin ba w pawòl anlè la, ou konprann? E depi w fè pati de life mwen, m garanti w gigit lan e pou ou sèlman l ap ye, ou konprann? E bon pou mwen bwa. M pa janm sezi konsa non. Yo, tande ban m di w yon bagay frè. Afè bagay kòmsi ou tande nèg ap di w e kè l se pou lòt, se pou sesi, yo, fuck that. Ou konprann sa m di w? Paske gason pa janm twonpe fi avèk kè. Gason a gigit li twonpe fi, ou konprann? Sa di wè depi m avè w la, pa gen lòt fi k ap jwenn gigit lan. Gigit lan, tout gigit lan pou ou. Ou konprann sa m di w? Tòg JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la. Epi w pa fè yonn nan sa yo. E fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou wi. M pase trè sou nou la. Free drinks in the house.